Guys, kòman nou ye? Kòman nou ye? Se zanmi nou Wetia. Jodi a mwen tounen back avèk bèl videyo sa pou nou. Pandan mwen pral travay, mwen wè li enpòtan pou m kapab pote videyo sa pou nou. Ou menm ki poko abòne avèk chanèl YouTube mwen an, Wetia Fans, ou kapab fè sa kounya la guys, silvouplè, nou pap regrèt. Sou chanèl Wetia Fans, gen anpil enfòmasyon ki trè enpòtan e k ap ede w anpil anpil. Jodi a nan videyo sa, mwen vin reprezante w yon biznis. Ou menm ki gen lontan k ap chache yon biznis sou entènèt lan, ou pa janm jwenn, ebyen ou mèt fè m konfyans. Mwen vin reprezante w biznis sa avèk sèlman 35 dola, ou kapab kòmanse pwòp biznis ou pou ane 2025 lan. Aprè w fin peye 35 dola pou enskri nan biznis lan, w ap bezwen sèlman 225 dola pou pi piti pou kapab fè premyè òdè w, epi aprè sa, ou kòmanse biznis ou. Lè w fin enskri, lè w fin fè premyè òdè w, w ap gen yon link, w ap gen yon sit entènèt ou kapab vann an liy, oubyen ou kapab achte pwodui yo met lakay ou pou w kapab vann avèk zanmi, fanmi w nan antouraj ou. Ok guys, mwen menm mwen deja fè pati de biznis la, ou menm ou kapab. Avèk biznis sa guys, ou pap regrèt. Sitou ou menm ki Etazini depi plizyè tan, 1 an, 2 zan miles, ou pa janm travay, ebyen fè mari w ba ou 225 dola, plis 35 dola enskripsyon an, epi kòmanse biznis la. Konpayi sa gen plis pase 200.